Il pa lou flo a dimanche. Paix vous soit. Lanmè, lèvan fon silans. Paix vous soit, paix vous soit. Il est notre délivrance. Paix vous soit. Notre délivrance. Paix vous soit. Délivrance. Paix vous soit. Dans le nom de Jésus, Papa nou ki plase pi wo nan syèl yo, ou menm ki se Bondye nou, ou menm ki domine, o Dye, sou lavi nou, ou menm ki domine sou lavi fanmi nou, ou menm ki domine sou nasyon yo, ki domine sou legliz yo, ki domine sou peyi yo, sou gouvènman yo, ou menm ki domine, chè Dye, sou tout sa ki egziste sur la terre. Paske se pawòl ou ki di avèk ou, syèl la, tè a, tout sa ki nan syèl la, tout sa ki anba syèl la, tout sa ki sou tè a, anba tè a, yo tout se pou ou yo ye. Ou domine yo, ou gen kontwòl yo, dans le nom de Jésus. Senyè, nou apwoche devan ou maten an. Kote nou vin mande ou padon pou peche nou yo. Nou vin mande ou padon, chè Dye, pou sa nou fè ki pa fè ou plezi. Nou vin mande ou padon, chè Dye, pou movèz atitid nou yo. Nou vin mande ou padon, chè Dye, pou move konpòteman nou. Nou vin mande ou padon, chè Dye, pou chak fwa nou sispann gade sou ou, pou nou gade sou kapasite nou, pou nou gade sou entelijans nou, pou nou gade, o Dye Toupwisan, sou sajès nou, pou nou gade sou anviwònman nou, pou nou gade, o Dye, sou evènman ki antoure nou yo. Nou vin mande ou padon pou sa, chè Dye, paske ou mande nou, Senyè, zye nou dwe rete fikse sou ou e sou ou menm sèl. Zye nou dwe rete fikse sou ou dans les bons et dans les mauvais jours. Zye nou dwe rete fikse sou ou. O Dye Toupwisan, sèvitè a chante, zye m se sou ou l fikse sèlman. M pa konn ki lè w ap aji pou mwen. Tankou yon tè sèch ki bezwen lapli, se konsa nanm mwen bezwen ou, Seyè. Se konsa nanm mwen bezwen ou, chè Dye. Se konsa legliz bezwen ou, chè Dye. Se konsa Ayiti bezwen ou, dans le nom de Jésus. Se konsa lafanmi bezwen ou, dans le nom de Jésus. Se konsa pitit ou bezwen ou, dans le nom de Jésus. Seyè, nou egzalte non ou, chè Dye, paske ou merite glwa. Ou merite adorasyon, ou merite egzaltasyon. Aprè ou p ap janm genyen, ni avan ou pa t janm genyen non plis. Paske se Bondye pouvwa w ale odesi de pouvwa tout lòt yo. Li ale odesi de pouvwa tout lòt yo, chè Dye Toupwisan. Lè ou pale letènite anvayi. Lè ou pale latè tranble devan ou. Lè ou pale latè repliye devan ou, chè Dye Toupwisan. O Dye Toupwisan, dans le nom de Jésus. Nou beni non w paske w pèmèt aske nou wè ou matine sa. Nou beni non w paske nou wè yon jou anplis, yon benediksyon anplis, yon gras anplis. Wi, o Dye Toupwisan, yon favè anplis, yon benediksyon anplis, chè Dye. Car tu es le Dieu de toute bénédiction, tu es le Dieu de toute grâce, tu es le Dieu de toute bonté, de toute puissance, chè Dye. Se poukwa nou mete kè nou ansanm, Seyè, maten an pou nou priye w. Legliz Evanjil Bethléem kanpe, o Dye, devan w, chè Dye, maten an. Bethléem ap chèche o. plis ke avan, Seyè. Ou konnen ki defi nou genyen devan nou, ou konnen nan ki sitiyasyon difisil ke nou twouve nou, chè Dieu Tout-Puissant. Men nou p ap janm ka fin konte bonte ou, Seyè, an depi de tou, Seyè. Sa ou fè pou nou deja, se pa bagay n ap janm ka fin eksplike. Ou jwe wòl manman nou, ou jwe wòl papa nou. Pandan 4 an, o Dye, 4 ane de benediksyon, 4 ane de pwoteksyon, 4 ane dabondans, 4 ane de benediksyon, chè Dye, e ou pèmèt, o Dye, nou wè la mèvèy nan yon moman difisil, nan yon moman, o Dye, de trè grand kalamite. Men chè Dye, ou pa janm sispann, Bondye, ou pa janm pa la, ou pa janm an reta, ou pa janm absan, ou toujou prezan, chè Dye, ou toujou prezan pou tande nou, prezan pou pote n sekou, prezan pou lonje men ban nou lè n pral tonbe, prezan, o Dye, pou releve nou, o Dye Toupwisan, lè nou pati an chit lib, e toujou prezan pandan 4 an, chè Dye Toupwisan, ou p ap janm pa prezan, paske ou di, o Dye, nan lavi kretyèn, sa pa di n p ap gen pwoblèm ki rive sou chemen n, sa pa di n p ap gen tèt chaje ki rive sou chemen n, w ap avèk nou nan tèt chaje yo, w ap avèk nou nan eprèv yo, w ap avèk nou nan soufrans yo, w ap avèk nou nan doulè yo, w ap avèk nou, o Dye, nan dlo nan zye yo, w ap avèk nou nan kalamite yo, w ap avèk nou nan maladi yo, w ap avèk nou nan desepsyon yo, w ap avèk nou nan imilyasyon yo, w ap avèk nou nan pèsekisyon yo, w ap avèk nou, o Dye Toupwisan, lè tout baryè ak pòt fèmen, w ap avèk nou nan tanpèt yo, w ap avèk nou lè gwo dlo bare nou, w ap avèk nou, chè Dye Toupwisan, menm ke nou wè fènwa li epè, men ou pa janm pa, ou pa janm pa la, ou pa janm absan, dans le nom de Jésus. Nou priye w tanpri pou chak moun ki mete kè yo ansanm nan moman sa a, ki ofri lavi yo, k ap chèche w nan yon lòt dimansyon, k ap chèche w plis ke avan. Wi, nou santi nanm nou swaf, chè Sè Dye. Nou bezwen w nan yon lòt nivo, bezwen w nan yon lòt nivo. Papa, beni Ayiti, beni Bethléem, beni Ayiti, beni Bethléem, dans le nom de Jésus. Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. Ciel est voilé, sans lui tout pour moi semble dur. Sans Jésus tout perd sa bonté. Le jour le plus clair semble obscur. Le chant des oiseaux n'est plus doux. Les cœurs ne peuvent m'égayer. Je veux Jésus-Christ avant tout. C'est lui seul qui peut me charmer. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Son beau nom fait vibrer mon cœur. Sa voix semble un écho des cieux. C'est bien son regard, sa faveur, qui bannit les pleurs de mes yeux. Jésus, ton amour me suffit. Le monde est pour moi sans attrait, car je suis quand tu me souris. Heureux en janvier comme en mai, avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Heureux et fier de témoigner le nom de Jésus en tout lieu. Oh, qu'il est doux de le louer. Proclamons sa gloire en tout lieu. Oh, regardons cette humble croix, là son sang a coulé pour moi. Sa main fut percée sur la croix. Jésus mourut pour nos péchés. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. L'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Été en été, l'automne en un nouveau printemps. L'été, l'automne, l'automne en un nouveau printemps. Hiver en été, l'automne, l'automne en un nouveau printemps. Avec ce Sauveur bien-aimé, je veux demeurer constamment. Il change l'hiver en été, l'automne en un nouveau printemps. Alléluia, l'automne en un nouveau printemps. Hiver en été, l'automne, l'automne en un nouveau printemps. Hiver en été, l'automne, l'automne en un nouveau printemps. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Bondye beni legliz. Bondye beni nou. Ann kriye ansanm, alelouya. Alelouya. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Alelouya. Nou beni non le Senyè ki pèmèt une fois de plus nou gen posibilite pou nou rankontre e ankò pou nou kontinye tèm nou ap debat pandan plizyè semèn ki se lafwa. Nou te wè dimanch lan nan Ebre chapitre 11 vèsè 3 a, se des choses invisibles ki kreye des choses visibles. Bondye beni w legliz. Et puisque c'est l'invisible qui crée le visible, e nou te byen enplemante pou te konprann kòman Bondye kontwole lespri nou, li kontwole may nou, li kontwole panse nou, e li beni yo. E nan Matye n te gen chans pou n te li, pou n te konprann ke Jezi di menm panse nou yo, Menm panse nou yo, li kontwole yo. E l te ban nou egzanp, lè nou wè yon fi nou pote lanvi sou li nan panse n, nou gentan peche paske nan panse n deja, nou pa eliside, nou pa komèt peche a an aksyon, nou pa pale l nan bouch nou, men piske l nan panse nou, li gentan, nou gentan peche pou sa, e se sa ki fè nou rive konprann ke Bondye kontwole panse nou. Bondye beni w. E maten an, n ap ankouraje w ouvri Bib ou ansanm avèk nou nan Ebre, chapitre 11, n ap li vèsè 11 e vèsè 12. Ebre, chapitre 11, vèsè 11 rive nan vèsè 12. Nou pral pale de de vèsè maten an, lafwa ki fè deplase lè montay. Bondye beni w legliz. N ap kanpe ansanm pou n fè lèkti sa a, Ebre 11, vèsè 11 e vèsè 12. N ap fè lèkti la an kreyòl. Se paske Abraram te gen konfyans nan Bondye ki fè Bondye te ka fè l fè pitit atout li te fin depase laj pou sa. Atout Sara pou tèt pa l tou pa t kapab fè pitit ankò. Li te sèten Bondye t ap kenbe pwomès li. Vèsè 12. Se konsa, yon sèl nonm ki te tou fin mouri rive gen kantite pitit pitit moun pa ka konte. Yo tankou zetwal nan syèl la, yo tankou grenn sab bò lanmè a. Ke Bondye beni pati lèkti sa pou edifikasyon komin de chaken de nou. Mèsi, vèyez donc vous asseoir. Mèsi, ou kapab chita. Maten an, lè nou konprann Ebre 11, vèsè 11 e vèsè 12 la, nou pral eliside pou ou les étapes pour une foi qui déplace les montagnes. Etap, plizyè etap pou yon fwa ki deplase montay. Paske nou di mwa sa a, se mwa de la fwa. Katriyèm anivèsè sa a, se katriyèm de la fwa. Mes frères et mes sœurs, La parole de Dieu est certaine. Pa gen manti nan sa. Tout sa bouch Bondye deklare, li gen pouvwa ak kapasite pou l akonpli l. E nou te wè deja nan seri de mesaj pase yo, Bondye ban nou pouvwa sa a. E Jezi menm deklare, Si nou kwè nan mwen, si nou gen lafwa, n ap fè plis mirak pase m. N ap fè plis reyalizasyon pase m. N ap fè plis gerizon pase m. N ap fè plis mèvèy pase m. N ap fè plis gwo bagay de pwodij pase m, paske mwen prale. E mwen vle w konprann, Ebre ki twouve l nan liv nan Nouvo Testaman, men ki pran de egzanp des gens de l'Ancien Testament, le cas d'Abraham, le cas de Noé, le cas de Rahab, etc. C'étaient des gens de l'Ancien Testament. Paske Jozye rive devan montay Jeriko a pou l te konkeri Kanaran. C'était dans l'Ancien Testament. Rahab te tèlman gon konviksyon nan Bondye, li kwè ke Bondye Jozye a pèmèt aske yo kraze montay la, yo pran vil la, malgre wa a, tout arsenal ke l te gen dèyè l, tout pouvwa ke l te genyen, tout chèf ke l te genyen, li panse l kapab konbat Jozye. Men Rahab, yon fanm movèz vi, yon fanm ki pa t vrèman konnen Bondye, ki t ap mennen yon vi dezòdone, Rahab kwè nan pouvwa Bondye, li kwè ke Bondye ap bay mesye yo vil la, e li kache yo lakay yo, li di, mesye, m ap pwoteje nou pou yo pa touye nou, les espions de Josué, men li di, men ki sa k pase? Gen pitye pou mwen lè Letènèl va ban nou vil la. Bondye beni w legliz. Gen pitye pou mwen lè Letènèl va ban nou vil la. Paske li te konnen sètènman, menm ke l poko wè reyalizasyon an, nan panse l, li kwè deja Letènèl gentan bay Izrayèl vil la. Li gentan kwè Bondye Izrayèl la, li gen kapasite pou kraze montay la, paske malgre epesè montay la, wotè montay la, Bondye pa gen montay ki twò wo pou li, li pa gen montay ki twò gwo pou li, sa bouch li di l, li gen pouvwa pou men l akonpli l. Bondye beni w. Abraram gen yon pwomès sou lavi l. Abraram genyen apèl Bondye sou lavi l. Abraram genyen le mot de Dieu sou lavi l. Malgre feblès Abraram avèk madanm ni Sarayi, yo rive yon lè paske lasyans gen yon limit. Lasyans di yon fanm monopoz a 45 an, li pa ka fè pitit ankò. Yon fanm monopoz a 45 an, se yon mirak pou l ta fè yon pitit menm a 46 an. E gen fanm ki menopoz depi 42, 43 zan. Sa se lasyans. Men, Bondye pouvwa souveren l lan, li depase pouvwa lasyans. Paske mwen di nou sa deja, l'homme vit dans le temps, à travers le temps, pour le temps, mais Dieu vit dans l'éternité. Puisque Dieu vit dans l'éternité, e gen yon sèvitè Bondye ki te konprann sajès sa a, le prophète Esaïe, Esaïe dit, mes pensées ne sont pas vos pensées, mes voies ne sont pas vos voies, mais autant que les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant que mes pensées est éloignées au-dessus de tes pensées. Bondye beni w legliz. Puiske Ezayi te gentan pwofetize, les pensées de Dieu sont éloignées au-dessus des pensées de l'homme, les pensées de Dieu li surpase les pensées de la science, la science di a 45 ans yon fanm monopoz, Abraham pran nan pyèj sa a, puiske Abraham se te moun, li di mwen menm, paske fò m di w sa byen, Abraham pa t fèt kretyen, Labib di sa klè, Abraham pa t fèt kretyen, li vin rankontre avèk Bondye au cours de chemin, paske papa Abraham pa t yon kretyen. Men Abraham li kwè nan Bondye, li kòmanse fè eksperyans avèk Bondye, epi l kòmanse lafwa l ap ogmante. E sa fè m konprann pou m di w, se pa paske w fèt nan levanjil ki fè w gen lafwa, men yon moun gen dwa vini jodi a, mezi sa li la pou tout kretyen, li la pou tout moun, depi w dispoze w ap chèche Bondye, ou mande Bondye pou l ba ou lafwa, l ap ba ou l, se sa apot Jak di. Bondye beni w legliz. Abraram rive yon kote, li pran nan pyèj lasyans lan, paske lasyans di menopoz a 45 an. Sarayi pran ladan l, yo kòmanse gran. Paske pwomès la te fèt lontan, men Bondye pa janm bliye pwomès li. Li te fè l, l ap kenbe l. Menm kou w wè sa l di w la poko rive, pran pasyans, paske li gen tan l ap reyalize l kanmenm. Le temps de Dieu n'est pas le temps de l'homme. Bondye beni w. Letènèl di Abraram, m ap ba w pitit. Abraram kòmanse boulvèse, paske plizyè ane ap pase, 10, 15 an ap pase, 20, 30 an ap pase. Abraram kòmanse gen pwoblèm. Abraram kòmanse dekouraje, paske l wè menopoz la rive. Letènèl ap swiv Abraram, paske l konnen nou gen feblès lakay nou tou. Rive yon kote, byeneme frè e sè, Sarayi di Abraram, Ebyen, m ap ba w sèvant mwen, fè yon pitit avè l. Fè yon pitit avè l. Paske Letènèl di l t ap ban nou yon pitit. Bon, nou wè, laj la depase. 45 an menopoz, pa gen espwa ankò. Men m ap di w, lè w wè pa gen espwa ankò, lè lòm di pa gen espwa ankò, Letènèl di gen espwa ankò. Letènèl di gen lavi ankò. Letènèl di gen benediksyon ankò. Sa w wè ki enposib la, notre Dieu est le Dieu de l'impossible. Bondye beni w legliz. Puisque notre Dieu est le Dieu de l'impossible. Abraham rive yon kote, li pèdi espwa. Letènèl di, misye gentan al tonbe nan sèvant Sarayi a. Li fè yon pitit. Se pa sa Bondye te vle, paske l pa di w l ap ba w Izmayèl, li te di w l ap ba w Izarak, le fils de la promesse. Piske l di w l ap ba w Izarak, menm ke w wè tan an frape, menm ke w wè peyi a bloke, menm ke w wè bal ap chante, menm ke Nasyonzini di bandi gen plis zam pase lapolis, sa pa enterese m, m pa bezwen konn kòman, kilè, poukisa Bondye ap fè l, mais ce que je crois, Dieu le fera. Bondye beni w legliz. Mwen pa depann de tan ak sikonstans, m pa depann de peyi a, m pa depann de yon gouvènman, men m depann de Bondye. Bondye beni w wi. Letènèl tann jiskaske Sarayi depase laj menopoz la, li double paske l dwe 45 an, men li gen 90 an, Letènèl double l paske l te di l ap ba l pitit, li ba l pitit. Sarayi li ri. Paske lè zanj lan di Sara, alè konsa lè m retounen lakay ou, m ap jwenn ou gon pitit. Sara ri. Li ri paske li wè se enposib, m pa ka gen pitit, se enposib, m pa ka beni, se enposib, sa pa ka fèt ankò. Men, m ap di w sa ki enposib pou lasyans, sa ki enposib aux yeux de l'homme, sa ki enposib aux yeux des gouvernements, li posib aux yeux de Letènèl. Bondye beni w. E pou konprann, si w konprann sajès sa a, ou pral rive reyalize, Abraram menm ke l mouri, pwomès la akonpli dèyè do l. Letènèl sa l di a l kenbe l. Abraram se sèl nèg ki mouri, men li tèlman make tan l lan, malgre l mouri, lanmò Abraram fè plis pale ke vivan Abraram. Bondye beni w, e m deklare sou lavi w ke lanmò w fè plis pale ke vivan w. Si jodi a w ap viv, gen 10 milyon moun k ap pale de ou, men lè w mouri, se pou gen 100 milyon k ap pale de ou, paske notre Dieu règne encore. Bondye beni w, Sara. Pòt la. Premye bagay ke n pral wè maten an, se lesperans. Lesperans. Esperans se youn nan etap enpòtan dan lafwa di kwayan k ka fè w reyalize menm sa w pa t menm sa lòm pa t panse a se lesperans. Lesperans è diferan de la nostalji. Nostalji se yon moun, se de lemosyon. Men lesperans se yn fèm konviksyon. Bondye beni w wi. E nostalji ou kapab ou esklav de choz pase. Ou esklav de bagay ki pase, de evenman ki rive nan lavi w. O pou kote m soti, pou m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, e pou jan m te kòmanse, e avèk on moun sèlman, dezyèm jou te gen 7 grenn moun ki vin, m pa kwè, m pa kwè, pou jan nou ye la a, mezanmi pou jan peyi a ye la a, a m pa kwè. M pa kwè. Pou jan Trujillo ye la, nan vye zòn se pye bwa, menm pye bwa se bawon, ah, m pa kwè Bondye ka fè gwo bagay. Sa c'est de la nostalgie. Ah, m pa kwè. Pou jan m ye la, m kòmanse granmoun, pou jan m pòv sa, pou jan m wè zòn nan ye a, nan yon ti ka anklis m ye, m pa kwè Bondye ap ban mwen pou l deplase enjenyè vin trase plan kay. M pa kwè, m pa kwè. C'est le doute. Bondye beni w wi. Men lesperans. Menm ke m ap dòmi anba yon machin, se pa anba machin nan m wè, men se pwojè Bondye m wè sou lavi m nan. Bondye beni w. Menm ke m wè laj menopoz la pase, menm ke m gen 50, 60 ane, men mwen gen esperans nan Bondye m nan. Paske maten an, petèt menopoz pa w la se pou pitit ke w bezwen, men se yon pwomès Bondye fè sou lavi w. Li di w ap vwayaje. Li di w ap beni, li di w ap travay, li di w ap gen bizniz, li di w ap patwon. M pa bezwen konnen sitiyasyon peyi pa enterese m, paske pandan tout moun gade sitiyasyon peyi a, men mwen m gade sou Letènèl, m gade sou moun ki domine sou peyi a, paske li di nan Som 24, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Bondye beni w. Le monde et ceux qui l'habitent. Sa pa enterese m, mond lan boulvèse. Gen moun ki te fè 1803 ki la jodi a. Gen moun ki te la 1804 ki la jodi a. Ki te fè 1806 ki la jodi a. Gen ki te fè 2003, 2004 ki la jodi a. K ap pale kòman sa te ye. Nous ne mourrons pas tous. E se sa k fè nou deklare sou legliz la, nou p ap chante antèman paske nou gen temwanyaj apre. Nou gen aksyon de gras pou n fè apre, pou n deklare, paske ou wè katran, zewo lanmò. Katran, zewo antèman. Katran, zewo lanmò. Katran, zewo antèman, paske nou genyen men Bondye k sou nou. Bondye beni w legliz. Se lesperans. Se kwè avèk sa ou bezwen an. Kòman w imajine ou kwè ke w ap marye, epi depi w yon moun ki gen bag tèt ou cho. Ou kwè ke w ap marye, w ap priye Bondye bezwen marye, depi w wè yon moun ki pi piti pase w ki marye tèt ou cho. Non! Okontrè se renmen, se pou renmen wè moun yo lè y ap marye. Paske gen yon bagay m renmen wi, lè moun yo nan maryaj la, lè y ap voye flè anlè, wè tout moun ap kouri pou resevwa flè a. Men sa ka rive w resevwa flè a. Ou ta renmen marye nan ennan, nan dezan. Men Letènèl di w ap marye nan kenzan. Paske ban m di w yon bagay, lesperans wi. Yon jèn fi ki bezwen tèmine etid, Letènèl di w ap tèmine etid ou pral nan inivèsite. Ou bezwen fè filo, pou w fè filo, w al kouche avèk pwofesè a, w al kouche avèk direktè a pou l ka fè w pase paske w pa gen lajan pou peye ane lekòl la. Ou panse, ou fè ane lekòl la se vrè, pa gen pwoblèm. Ou di, wi Letènèl di m konsa m ap fè filo pou m ka al nan inivèsite. Ou pi prese pase Bondye. Men kèk fwa se yon ane chita sou ban wi pou fè, pou Letènèl ka ba w pwomosyon. Dèfwa se 2 ane chita w pa al lekòl, pandan w pa al lekòl la Letènèl pran swen w pandan sa l ap fòme w paske l gon kote l pral avè w. Lè w fin fè 2 zan chita, ou sèlman fin fè filo, ou rantre nan inivèsite. Men lòt la li menm li kite pwomès la, li sal pwomès Bondye a, l al kouche a direktè a, li kouche a pwofesè a, se vrè l pase klas la, se vrè l rive, men l al pase dizan li pa t travay. Ou menm ki te fè dezan kanpe a, ou fè filo, w al nan inivèsite, w al travay, lè w jwenn li nan wout, w ap ba l woulib paske w te tann tan pa w la. Bondye beni w wi. Se lesperans. Lesperans, se ke Bondye di m l ap fè sa m ye a. Li pa di m nan wout la p ap gen koub. Wi, gen de moman ap gen koub. Gen de moman m ap tonbe sou wout la. Men li pran bra m, li leve m. Men ou menm ki bezwen rive, sa k fè gen moun nan wout la wè k ap prese ale, kite l ale. Ou menm, ou mèt ale dousman. Paske Letènèl di w ale dousman, ale dousman. Rete dousman, paske gon kote l pral avè w. Lesperans. Lesperans. Lesperans, c'est une pensée, un souhait, un rêve, une vision. Lesperans. Lesperans, c'est une pensée, un souhait, une vision. Sans espérance, on ne peut être exaucé. Yon moun ki pa gen esperans, kòman l ap ka fè priyè l ka fè egzose? Kòman ou fè ou fè legliz ou pa janm gon bi priyè devan Bondye? Ou pa janm gen yon pwojè, yon objektif devan Bondye? Ou wè moun vin legliz, ou vin legliz tou. Men ki esperans ou? Ki vizyon, ki pwojè ou devan Bondye? Ki dosye ou pot bay Bondye? Ki dosye ou pot ba li? Aprann gon pwojè devan Bondye. Paske sa ou pa imajine a, Letènèl, li gentan konnen l ap fè l nan lavi ou. Piske l konn l ap fè l nan lavi ou, li mete l nan panse ou, kwè ke l deja reyalize. Epi l ap fèt, materyalize l nan panse ou. Ou pa ka reve yon peyi ki pwòp. Ou ta renmen peyi a pwòp, w ap di l nan bouch ou, men nan panse ou kwè peyi a, ou kwè peyi a ap sòti, e m te di w dimanch lan, pi gwo pwoblèm, pi gwo pwazon ke n genyen, se lè bouch ou ap di yon pawòl epi kè w, lespri w ap di yon lòt. Mwen kwè avèk tout bouch mwen, avèk tout kè m, Ayiti, yon Ayiti chanje, yon lòt Ayiti, yon Ayiti kote gen anpil limyè nan lari, yon Ayiti kote gen anpil flè k ap plante. E se sa m te di w, e m ap repete ankò maten an. Mwen tèlman kwè nan yon Ayiti pwospè, nan yon Ayiti beni, malgre m bezwen chabon, men m kite pyebwa yo pou yo grandi, paske nou di n ap fè yon pak, yon pak datraksyon. Se pou lemonn vin pare lonbraj anba pyebwa nou yo. Se pou yo chita, se pou anpil moun vini pou santi grandè Bondye, kòman Bondye ye, kòman Bondye terib, kisa l ka fè nan lavi n. M pa bezwen konnen ou menm kisa w panse pandan ou wè yon dezè nan Trujillo. Mwen, mwen wè yon oasis, mwen wè yon oasis, mwen wè yon mirak. Se lafwa m ki fè m kwè l, li nan panse m e l ap reyalize jan m kwè l la. Bondye beni w legliz. Ou wè yon vye raje, men m wè yon palè. Mwen wè yon palè. Mwen wè yon oasis. Mwen wè yon vilaj. Mwen wè, mwen di w deklare ke zòn nan pote non Bethléem o non de Jezi. Lè w santi Bondye pral beni w, kòmanse plante de flè. Kòmanse prepare espas kay ou a. Kòmanse prepare l. Rive, mache nan espas la, di, Seyè, se la m vle kay la. Men m pa bezwen konn kòman Bondye pral fè l. Men esperans mwen di, m ap gon bèl kay. Mwen pase, mwen mache, mwen kouche, mwen dòmi ladan l. Paske la se esperans. M pral m al pare lonbraj la. Paske m di la, se la m vle kay pa m nan. Se la m vle beni an. Se la Bondye a pral fè l pou mwen. Mwen beni espas la. Sa la. Bondye beni w wi. Ki esperans ou? Ki pwojè w? Ki panse w pou lavi kretyèn ou? Jan w ye a, jan w ap rete? Hein? Lè w ap priye Bondye, kisa w mande Bondye nan priyè w? Kisa w mande Bondye? Gade, ann ouvri Bib nou nan Jòb 3 vèsè 25. Jòb 3, 25. Jòb 3 vèsè 25. M ap li l pou ou an fransè e an kreyòl. Men ki sa Jòb di. Jòb di, Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'a atteint. Men sa kreyòl la di. Sa m pè rive m nan, se li k ap rive m. Sa m pa ta vle wè a, se li ki tonbe sou mwen. Bondye beni w wi. Men ki sa k pase, piske se li m pè rive m, se li k nan panse m, mwen kondisyone l nan panse m, mwen dòmi, o Seyè, e m pa ta renmen sa non. Panse w kondisyone e gen anpil legliz ki pran nan pyèj sa a. Piske legliz gen yon misyon pou l konbat kont le mond enfènal, kont le mond envizib, kont le satanism. Kounye a tout panse legliz la konsantre sou chase demon, ou dòmi, chase demon, ou manje, Chase demon. W ap mache, se tonbe dyab. W ap dòmi, se tonbe dyab. Ou gen dwa sou kabann a madanm ou, se tonbe dyab. Paske lespri w kondisyone nan tonbe dyab. Bondye beni w wi. Men levanjil pa rezime sèlman an tonbe dyab. Se vre tonbe dyab la ladan l, men nou reyalize anpil legliz non dyab la repete plis fwa ke le non de Dye. Il est également un Dieu de bénédiction. Il est également un Dieu d'abondance. Il est également un Dieu du salut. Kijan w kondisyone panse w? Panse w se sèlman nan bagay mal li ye? Panse w se sèlman nan mizè a li ye? Ebyen, si panse w se nan mizè a li ye, ki lè w reflechi pou w wè kòman Bondye, lè l beni w, kòman w pral mache? E m raple m te di w sa dimanch lan. Se pou kòmanse achte kèk tèt vès nan lari a, kèk touye ravèt nan lari a, kèk tèt gridat nan lari a. Kòmanse fè eksperyans mache avèk kostim, mache avèk vès, mache avèk talon kikit. Paske gon kote w pral rive, se pa sandal w ap mete, se talon kikit w ap mete. Gon kote w pral rive, se kostim w ap mete. Fò w kòmanse kondisyone lespri w. Lè Bondye beni w, kòman w pral ye? Bondye beni w legliz. Kòman w imajine w ap mande Bondye pitit, ou pa janm chèche aprann kòman yo kenbe pitit, ou pa janm chèche aprann kòman yo pran swen yon bebe, jan yo alete yon bebe, jan pou prepare bibwon an. Fò w prepare w. Paske sa k nan lespri w la, Jòb di sa m redoute a, se li k rive m. Gade, se sa k fè m pa gen m redoute anyen. Mwen kesyone Bondye, m di, w ap beni Betleyèm. Mwen kwè w ap beni l. Mwen kwè ke w ap avanse. Sa k fè mwen m toujou ankouraje jèn yo ale lekòl, prepare nou. Paske n ap bezwen anpil teknisyen, n ap bezwen anpil pwofesyonèl. Gon kote Bondye pral avèk nou. Nou p ap bezwen se nan lòt peyi pou n voye de teknisyen pou ranje jeneratris nou yo, pou ranje pil materyèl nou pral gen yo, pou ranje materyèl enfòmatik nou yo. N ap bezwen moun sou plas. Bondye beni w wi. Se pa sèlman kabrit Trujillo ka fè, se pa sèlman e poul li kapab fè, men l ka fè de gwo bagay. Se levanjil ki rive la. E se sa, mwen toujou ankouraje legliz la, sispann pale lòt lidè mal. Paske lè w ap pale lidè mal, lespri w kondisyone nan veye zafè moun. Men lespri nou kote Bondye di l ap beni, nou kondisyone lespri nou sou benediksyon, sou sa Bondye ka fè, sou sa Bondye ka di, sou sa Bondye te di nou, sou sa l pral fè. Men bliye lòt moun ki nan antouraj mwen. Sa pa enterese moun sa yo, sa regade avèk mèt yo. Men mwen menm sa regade mwen menm avèk sa Bondye di m l ap fè pou mwen an. Bondye beni w wi. L'espérance. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Bondye beni w. E nou pral wè nan Filipyen 4, vèsè 6, 8. Filipyen 4, vèsè 6, 8. M ap ankouraje w li l ansanm avèk mwen. M bezwen pran lesansyèl pou n kapab pase nan la fermeté. Ne vous inquiétez, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse l'intelligence des hommes gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ, etc., etc. Bondye beni w wi. Gade, pa kite sousi lavi fè w konprann ke lavi fini pou ou. Pa kite move lavi yo fè w konprann tout est fini, ah m pap anyen ankò, ah tout, tout, tout bagay se konsa ap fini. Non, Letènèl di mwen, l ap leve m an diyite, l ap leve m an diyite, kèlkanswa jan peyi a ye. Li di m l ap chanje lavi m, jèn fi, jèn gason, timoun ki legliz la, l ap chanje lavi m. M ap gade semèn nan, imaj frè Roosevelt avèk yon ekip timoun, 7 timoun ke n te kòmanse sèvis la. Epi m ap gade kisa Bondye fè pandan 4 ane. Bondye beni w wi. E frè Roosevelt ankò la, e mwen priye Bondye, m di, Senyè, pèmèt aske Frè Roosevelt santi grandè Bondye kote l sòti kote l ye jodi a. Bondye beni w wi. Kote m sòti pa anpeche m rive kote Bondye vle rive avè m. Bondye beni w. Bondye beni w legliz. La fermeté. Dezyèm dimansyon k fè nou transpòte montay se la fermeté. Lè nou genyen esperans, obstak yo konn fè nou vle abandone. Se vre m gen esperans kote m prale, men gen de obstak ki rive sou chemen m, li konn fè m anvi abandone. Men pandan l anvi fè m abandone a, mwen dwe gade lafwa. Bondye beni w wi. Mwen dwe garder fermement la réalisation de mes rêves. M pa bezwen konnen kijan men m di rèv mwen an ap reyalize. Ou menm se marye ou bezwen marye, se pou kondisyone lespri w sou maryaj. E youn nan estrateji ke w kapab fè, m ekri maryaj nan tèt kabann mwen, nan tout pòt lakay mwen, depi m rive mwen se maryaj. M kòmanse konpòte m kòm yon òm marye, kòm yon fanm marye. Se maryaj. Bondye beni w wi. Ou poko wè jèn fi anndan legliz ki entelijan konsa, ki odasye, l'audace de la foi, kòm mwen pale de li deja. Paske George Muller pa pale de l'audace de la foi. Jèn fi a di m jèn fi, men li rantre nan gwoup dam depi l gen 15, 16 an, l kòmanse gen inifòm dam, l ap mache tankou dam, l ap pran benediksyon dam. Bondye beni w wi. Tout zanmi l se zanmi dam. Li sòti nan ran timoun nan, li sòti nan ran lajenès la, men l rantre nan yon lòt dimansyon, nan yon ran dam. Ebyen, lè w konnen Bondye ap fè w gran, konpòte w pami lè gran. Abiye pami lè gran. Jan ou wè gran yo pale, pale konsa. Jan yo kanpe, kanpe konsa. Sispann mache tankou moun ki pi mal pase w, men gade moun ki pi wo pase w paske Bondye pral leve w. Se pou gade pi wo. Bondye beni w wi. La fermeté. Josué, Jacques premye, 6, 7. Jacques premye, 6, 7. Bondye beni w. Bondye beni w legliz. Jacques premye vèsè 6, 7. Lè ap mache n ap ale pi rapid. Mais ce qu'il a demandé avec foi, sans douter, Car celui qui doute est semblable au flot de la mer agité par le vent, poussé de côté et d'autre. Que tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra ce que les choses du Seigneur, etc., etc. Gade, yon moun k ap doute, ki pa gen konviksyon, ki pa gen fèmete, Se sa Jak di wi. Li tankou vag lanmè, lè w wè van an voye vag la jan l vle. Lè van an vin pi fò, l voye l pi fò. Lè van an vin pi fèb, li voye l pi fèb. Ou pa gen direksyon, ou pa genyen konviksyon, ou pa gen objektif. Moun yo mennen w kote yo vle. Moun di w adwat, ou kouri adwat. Moun di w agoch, ou kouri agoch. Men lè w gen mo Bondye, lè w gen fèmete nan sa Bondye di w la, moun di w kouri, ou menm ou kanpe. Moun di, o, sa k pase misye? Lè sa w vin yon vedèt paske tout moun kouri men ou menm ou kanpe. Tout zye fikse sou ou. Sa k pase misye? Misye mistik. Sa k pase misye? Misye se yon demon. Sa Tout zye fikse sou ou paske w kanpe ou menm. Paske Letènèl di w ou menm se kanpe. Bondye beni w wi. Pwojè pa w la pa pwojè Bondye. Tout moun ap di kouri ou menm ou kanpe. Kiyès ki vedèt la lè sa a? Pa fè sa tout moun fè men fè sa Bondye di w fè tande. Bondye beni w wi. M vle w konprann sa byen wi. Pa fè sa tout moun fè men fè sa Bondye di w fè. Batime konnen Jezi ap pase nan zòn nan. Tout moun yo ap veye Jezi. Batime li pase l monte anlè paske l kout. L ap rele pi fò. Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Tout zye fikse sou Batime. Lè Jezi ap pase, zye yo fikse sou Jezi. Yo pa bay, yo neglije Batime. Paske se yon vye avèg, se yon vye òm de ryen. Ou konprann? Zye yo fikse sou Jezi ki vedèt la. Lè Jezi rive sou Batime, li leve tèt li, li gade, li di Batime, desann vin jwenn mwen. Kiyès ki vedèt la kounye a la a? Sara. Bondye beni w wi. Kiyès ki vedèt la lè sa a? Bondye beni w wi. Lè Jezi rive sou Batime, li rele di, Batime desann vin jwenn mwen. Kiyès ki vedèt la? Batime. Paske chèf la pase zye fikse sou chèf la. Epi chèf la rele Batime. Batime vin vedèt. Batime pa fè sa tout moun fè a. Fanm pèt de san an ki te nan foul la. Mesye yo antoure Jezi. Yo antoure Jezi. Y ap mache avè l, y ap ba l sekirite, yo pa vle moun fonse sou li. Men èske se sèlman fanm nan ki te ka touche wòb Jezi? Gen moun ki te pi pre ki te ka touche wòb Jezi. Bondye beni w wi. Gen ki te pi pre ki te ka touche wòb Jezi. Men fanm nan di nan lespri m, si m touche wòb Jezi, mwen menm mwen kwè m ap geri. Tout moun gen dwa bò kote wa a, yo gon jan yo ye, men mwen, mwen kwè si m fè sa, men kisa k ap rive m. Sa di pa rantre nan pwojè tout moun nan, rantre nan pwojè pa w la. Fanm nan di mwen menm, se wòb li m bezwen touche. Pandan tout moun bò kote Jezi, y ap tann Jezi pale pou yo. Gen anpil moun bò kote Jezi, y ap tann Jezi kanpe pou l nan pozisyon pou l fè mirak. Men fanm nan di m pa bezwen Jezi kanpe, m pa bezwen l vire zye sou mwen, m pa bezwen l rele m. Sèlman depi m touche l, m ap jwenn sa m bezwen an. Bondye beni w wi. Lafwa. Lafwa. Ki tip de fwa w gen maten an? Yon fwa k ap vasiye, yon fwa k ap monte desann, ou ankò ou gen lafèmte, lakonviksyon. E èske w genyen l? Mwen vle w genyen l. Mwen vle, mwen vle ou konprann ki sa Bondye ka fè pou ou. Mwen vle w konprann ki sa Bondye te di l ap fè pou ou a, l ap fè l pou ou kanmenm. Tan yo pa chanje Bondye. Tan yo pa chanje Bondye. Okontrè, tan yo fè Bondye pi fidèl. E nou pral mete fen maten an pou konprann lafwa ki kab fè deplase lè montay. Fanm pèt de san an touche wòb Jezi. Jezi pandan moun ap fwote sou li, men fanm nan gon mo avèk Jezi, li si m touche wòb li nan panse l, li pa di pyès moun sa, dayè tout bri ki te gen, fòs sekirite gen, l pa t ap jwenn moun pou l pale. Mesye ap di, yo ap di Jezi, O non, fi sa a, l ap deranje yo, etsetera. Jezi di, Non, mwen santi gon fòs ki sot sou mwen. Gon fòs ki sot sou mwen. Hein? Gon bagay ki sot sou mwen, gon moun ki touche m. Dam nan di, Wi, se mwen. Paske m te kwè si m touche wòb ou, m ap jwenn sa m bezwen an. Ou menm, kisa w bezwen nan men Jezi? Kisa w bezwen nan men Bondye? Kijan w konprann Bondye? An nou fè Bondye konfyans an depi de tou. Remèt li dosye nou yo. Remèt li lavi nou. Sa l di l ap fè pou nou, l ap fè l pou nou kan? L ap fè l pou nou kanmenm. Il a un temps. Òlòj tan an nan men l, li planifye tout, tout, tout bagay ap rive lè lè a rive. M pa konnen ki pwojè w gen devan Bondye. Ki dosye w gen devan Bondye nan moman sa a. Men m ap di w sa mon frè, ma sè. Pandan ke nou rive nan dènye dimanch pou n demare revèy legliz la. Mande Bondye yon bagay. Mande Bondye, vin ak yon dosye devan l. Pa vin devan Bondye de men vid tankou de ryen netè. Vin avèk yon dosye. Swa pral rive devan prezidan an, li mande w yon pwojè, w ap gen yon pakèt pwojè ki ekri nan men w. Sof si w ta yon ensanse. Se sèlman yon ensanse ki pa gen okenn pwojè. Ekri pwojè w jan w ta renmen vi w ye a. Sa w ta renmen reyalize nan lavi w, kòman w ta renmen maryaj ou kraze w ta renmen l restore. Ekri l nan yon papye, priye sou li. Ou bezwen marye? Pran yon kaye ekri l, kaye de pwojè. Kisa w ta renmen Bondye fè pou ou ane 2025 lan? Ekri l. Epi mande Bondye priye sou li. Bondye, li gen kapasite pou l reyalize l, pou l konkretize jan ou kwè l la. Nou ap priye, n ap kanpe pou nou priye. Pote pwojè la devan Bondye. M pa konn ki pwojè l ye. Men pote l devan Bondye. Pote l devan Bondye. M abandone m nan men w, m renonse ak tèt mwen. M abandone m nan men w, fè mwen jan ou vle. M abandone m nan men w, M renonse ak tèt mwen. M abandone m nan men w, fè mwen jan ou vle. Jezi m renonse ak tout sa m te vle ke volonte pa w pase. Jezi m renonse ak tout sa m te vle fè mwen jan ou vle. Viv jan ou vle, se sa kè m dezire. Fè m jan ou vle, totalman Bondye. Viv jan ou vle, se sa kè m dezire. Fè m jan ou vle, totalman Bondye. Totalman, totalman, fè mwen jan ou vle. An nou ale kote Bondye nan moman sa. Dieu fort, Dieu grand, Dieu redoutable, immortel, invisible, Papa nou ki plase pi wo nan syèl yo. Dans le nom de Jésus, nou apwoche devan ou, Seyè, nou mayifye non w, nou egzalte non w, paske ou menm sèl ou merite sa. Beni non w, o Dye, pou chak moun ki te prezan maten an, ki t ap chèche w, ki gon pwojè, ki gon dosye, ki, o Dye, te vini devan w avè l, Seyè, maten an. O, pawòl ou anseye nou, nou dwe toujou gen pwojè sa yo. Paske ou di nan pawòl ou, car je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Cela veut dire que nous devons avoir de la foi pour la concréalisation de nos projets. Oui, et pour la réalisation de nos projets. Pwojè legliz la nan men w, pwojè fanmi mwen nan men w, pwojè pèsonèl mwen yo nan men w, Bethléem nan men w, o Dye. Ou di w ap fè nou gran, w ap ban nou yon non ki pi gran ke tout lòt non yo, w ap fè de bagay ke nou pa t janm imajine. Nou konte sou ou, nou kwè nan ou, n ap tann entèvansyon w, chè Sè Dye. Malgre moman yo kab parèt konplike, men zye n rete fikse sou ou. Malgre peyi a parèt konplike, men zye n rete sou ou. Malgre, o Dye, maladi trè souvan frape, gen de obstak ki rive sou chemen nou, men ou di n dwe genyen la pèseverans, nou dwe genyen la fèmte, nou dwe, o Dye, genyen la konviksyon, sa ou di a, w ap reyalize l pou nou kanmenm, w ap reyalize l pou nou kanmenm. Seyè, nou konte sou ou, ke chak moun ki te vini, Seyè, maten an, yo retounen avèk yon repons, yon rezilta, o Dye, paske sa ou te di w ap fè a, ou fè l kanmenm. Nou konte sou ou, chè Sè Dye. Beni nou, beni pèp ou a, beni peyi nou, beni nasyon an, beni lajenès, beni lèzanfan, beni lèzadilt, beni, beni, beni le dirijan maten an. Beni chak moun endistenkteman, les responsables, les comités, beni yo, beni yo, chè Sè Dye, beni yo. Nou kwè nan ou, nou konte sou ou, nou konte sou ou dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Ann di ansanm, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. C'est l'Éternel qui est Dieu. Béni soit l'Éternel. Frère Stanley dans les mots de bénédiction. Bondye beni nou, bon dimanch. E mwen pa konnen.